Kòman nou ye? Nou anfòm? E jodi an nou pral aprann e kòman nou kapab tape sou yon klavye òdinatè. Se yon debi, se yon bagay ki trè senp, trè bazik, men li trè enpòtan tou pou nou konnen e ke nan fason sa a, kòman pou nou itilize yon klavye òdinatè. Mentnan, kisa k yon klavye? Gade ansanm avè m nan definisyon an e pou nou kapab konprann sa. Wè, se sa ke nou rele, ou konprann, yon klavye òdinatè. Si pou ou, tape a, se fason sa a ou rive tape kòmsi ou poko gen yon abilite nan kesyon tape, mwen envite w swiv kous ansanm avèk nou. Si w gen difikilte pou tape, kèlkanswa w te travayè, ou te gen kèk tan sou òdinatè ke w ap sèvi chak jou, epi tou ou toujou nan tèk tèk, donk se pi bon mannyè a, ou konprann, pou kapab aprann konnen kòman pou tape. Si se konsa ou wè jan ou wè n ap fè la, ou tap, konprann, ou ap tape konsa, non. Se pa konsa moun tape, se pa konsa moun k ap itilize òdinatè tape. Apriyori, lè w fèk kòmanse, lè w fenk kòmanse, ou gen fason sa ke w itilize. Men, ofil dè tan, ou gen fason sa pou depoze dwèt ou. Premyèman, nou kapab di nou gen liy A, S, D, F, G, H, J, K, L. Epi tou, nan klavye pa m nan gen C, cedille. Aprè sa, E kòm, e an plis. Men nan klavye pa w la, ki se yon klavye anglè, li p ap prezante avèk C cedille. Genyen de touch ki dwe rete nan mitan san l pa touche, se G avèk H. G avèk H, pa bliye nan men nou, nou gen le pous, lendèks, le majè, lanilè e lorikilè. Senk dwèt sa yo, yo genyen pou yo, pa egzanp, ti piti dwèt la e lorikilè, li pral sou A, ensi de swit, ensi de swit, e lè w mete ti dwèt ki ti piti a e lorikilè sou A, ou mete e lorikilè sou L, oubyen bouton ki vini aprè L la, w ap wè w ap annik mete tout rès yo, y ap pran plas yo. Men nan mitan dwe rete G avèk H. Li dwe ba w sa, ok, li dwe ba w sa, li dwe ba w sa kòm rezilta. Ou konprann? Li dwe ba w sa. Se kòm sa ou dwe kòmanse. Mentnan, kòman w ap fè pou konnen pozisyon lèt yo? Pozisyon lèt yo, premyèman, ou dwe etidye yo, kenbe yo nan tèt ou. Ou konprann? Kèlkeswa w te sou yon klavye laptop, kèlkeswa w te sou yon klavye òdinatè, donk se la menm choz, se menm pwosede a, se menm bagay, pa gen diferans, konprann? Touch yo, se menm jan yo pozisyone. Kèlkanswa jan sa ye, mentnan ann ale genyen 3 etap k ap pèmèt ou tape pi vit, pi byen tou. Nan 3 etap sa yo, ann nou ale nan 3 etap sa yo ansanm pou kapab konprann 3 etap ki pèmèt ou tape pi fasil. 3 etap k ap ede w pou tape pi fasil. Ki 3 etap yo ye? Nan 3 etap sa yo, nan 3 etap sa yo, 3 etap ki kapab pèmèt ou tape pi fasil. Premye etap la se pozisyon dwèt yo. Premye etap pou aprann bay pozisyon epi avèk efikasite se aprann pozisyone dwèt yo kòrèk sou klavye a. Pozisyon sa a ki rele pozisyon frap sou 10 dwèt e li pèmèt ou itilize tout dwèt yo nèt epi repati travay la nan fason ekilibre. Li enpòtan pou w pratike pozisyon sa a regilyèman ou chak jou. pou li vin natirèl pou ou. Dezyèm etap la se pratike regilyèman. Aprantisaj frap sou 10 dwèt la mande pratik epi pèseverans. Li enpòtan pou antrene regilyèman, kòmanse ak egzèsis senp epi gradyèlman ogmante kapasite w pou w pratike egzèsis difisil yo. Anpil sit wèb ofri egzèsis frap gratis sou entènèt la, kòm nou deja mete lyen an nan deskripsyon an pou ou, ki pèmèt ou antrenew fason jwenn plezi ak anvi pou w tape. Twazyèmman, se la pasyans avèk la pèseverans. Pasyans ak pèseverans, aprann bay kout dwèt sou yon klavye ka fè w mal nan kòmansman. Nan kòmansman an, paske sa mande kowòdinasyon ak konsantrasyon, li enpòtan pou rete pasyan epi pa demoralize lè w kontinye ak pratik yo regilyèman, w ap rive rapidman amelyore vitès ak presizyon frap ou yo sou klavye a. Sa a ap fasilite itilizasyon òdinatè a nan lavi w chak jou. Se yon klavye anglè ke w gen nan men w oubyen yon klavye fransè, men kòman sa a dwe prezante. Pa egzanp, klavye fransè a, men sa l gen ladan l. Klavye anglè a, men sa l gen ladan l. Pa egzanp, klavye ki sou ekran an gen QSD, QSD, e men nan klavye sa ki devan nou an se Q, S, D, F, G, H, J, e alò, J, K, L, M. Donk nan klavye sa a, ti piti dwèt e lorikilè l ap tonbe sou Q, sou lèt Q, S, D, F, se 4 dwèt sa yo. Epi tou M, L, K, L, M, L, K, J, pou lòt 4 dwèt yo, alò M nan ap tonbe sou pi piti lèt la e lorikilè. Pi piti dwèt la ap tonbe sou lèt M. Pi piti dwèt la ap tonbe sou lèt Q. Ebyen, si nou remake ke Q, S, D, F, M, L, K, J genyen endèks sa pou men, pou endèks dwat, men dwat, sa pou endèks men goch. Donk, dè ke pozisyone dwèt ou konsa, e si se avèk klavye anglè ke ou itilize, ou sipoze kenbe, konprann, ki kote klavye. Pa egzanp, mwen menm m itilize klavye Brezil oubyen klavye pòtigè. Donk sa vin pèmèt ke si ou ban m yon klavye anglè, m ap tape sou li sèt, men m ap pran ti tan pou m aprann e tape pi rapid jan m tape e dirèk sou klavye e pòtigè a. De mèm tou, klavye fransè a tou, se konsa l ap ye pou mwen. Men ou menm ki genyen yon klavye ke w ap pratike, e se pou w etidye pozisyon klavye yo. Ou konnen, oke, se pou w etidye pozisyon klavye yo. Nan kou jodi an, m prale kite pou nou kèlke pitit leson. M ap kite pou nou kèlke pitit leson e sa ap pèmèt nou jwenn yon kapasite pou nou tape. E m ap kite l nan fòm PDF, ou va desann li. Si ou gen yon ti tan, rantre nan yon sibèkafe, ou konprann, rantre nan yon sibèkafe e egzekite li, egzekite li kòm yon devwa. Si ou vle avanse ansanm avèk nou, se yon devwa a reyalize, a ne pas rater, se trè enpòtan. E pou moun ki konn abitye, pou moun ki gen lide kòmsi al peye yon kou enfòmatik biwotik an Ayiti, donk ou nan bon bò a, m pa menm kwè w bezwen nesesite pou kapab al peye kòb sa. Neyanmwen, chak lè, olye w al peye konbyen 100 dola ayisyen pou fè kou a, rezève yon 10 dola a chak fwa ke w pral swiv kou a, ale nan yon sibèkafe pou w fè pratik ansanm avè nou. M espere rejwenn ou nan yon lòt kou ankò touswit. Ale!